Nou deklare ke Bondye lavi a, Bondye siprèm nan, e ki gen tout pouvwa a, e ki se Dye dè dye, Senyè dè senyè a, ke li pran kontwòl nou maten an, jodi mèkredi sa a. E nou konnen dèfwa gen moun ki atriste, genyen ki pèdi manman yo, genyen ki pèdi papa yo, genyen ki pèdi yon sè yo, yon pitit yo. Men, e Dye di li la avèk nou jiska lafen. E nou pa bliye ke nou menm lòm nou se de pasaj, se pase n ap pase, nou pa vini pou nou rete. E li di sa nan Sòm 90. E Moyiz t ap pale avèk Dye, e ke li t ap di nou menm lòm nou pa anyen. Nou se pousyè. Nou te sòti nan pousyè e n ap retounen nan pousyè ankò. E nan Sòm 34, vèsè 20, li di, Le malè atteint souvent les justes, mais l'Éternel l'en délivre toujours. E lè l rive nan vèsè 20 an, lè l tounen nan vèsè 20 an, li di, L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les arrache au danger. Pa gen anyen ki enposib pou Dye, Dye kapab fè tout sa ke ou menm ou pa kapab fè. Tout sa yon zanmi pa ka fè pou ou, ki enpòtan, Dye kapab fè l. Rien n'est impossible à celui qui croit en Jésus-Christ. Dieu peut faire et faire encore. Il est aujourd'hui éternellement. Ok? Il est aujourd'hui éternellement. Se menm Bondye ki te la yè a. Ok? Se menm Bondye ki te la yè a, se li ki la jodi a. Ok? Il est le même hier, aujourd'hui. Dye kapab fè pou nou. Li kapab pase avèk nou. Mwen espere ke Bondye touche nou. Mwen espere ke gras Bondye antre nan lavi nou. Mwen espere ke pisans Bondye ki gen tout pouvwa, pisans ki te leve Jezi nan lanmò a, ki te resisite li, ki te fè l soti vivan, menm espri sa a, maten an, ke l debloke w, ke l antre kote w pa ka antre, kote yo te kloure non w, kote yo te mare w pou pa t anyen, pou lavi w te pase mal. E pou di pawòl sa a ansanm avèk mwen maten an. De la poussière, il retire le pauvre du fumier, il relève l'indigent pour le faire rasseoir avec les grands et avec les grands de son peuple. Sòm 113, vèsè 7.